Alò, panse sa cheri. Kote m te di w m ye a, kote m te di w m t ap tann ou an. Wi, se la m ye. Anben oke, m ap tann ou. Ou konnen m gen anpil pwoblèm, fò w fè vit wi. Gen papa, gen menn. Ah, ou konnen menn. Ah. M wè ti figi w fennen, sa k pase w grangou? Ti fanm anba menn, Manouchka. Manzè ap plede moleste m menn, ap anmède m. Nou pral manje tè wi. Ba l dekraze wòs. Fò w peye papa. E li k ap rele m la, l ap di m gen pwoblèm. Kounye a mwen m pa wè kisa pou m fè avè l. M pa wè kisa pou m di. Ki pwoblèm li gen? Non, li rele m la, li di m l ap tann mwen. M tande l gen pwoblèm, bagay sa yo. Gade, gade, gade. Ban m di w, ou fin kraze ou pa gen kòb, men sa w ap fè. Pase sou palkè anba menn, ti masisi w menn, ou ti masisi a, lage w 100 goud nan men, lage w 100 goud nan men manzè. Ou kwè misye ap ka jere sa pou mwen? Ah monchè, depi li vini la, li pral detaye la, talè l kraze tout bagay. Ah, enben, m tou pase monchè, m pral dèyè misye. Hein? Al jere sa. M pral dèyè misye menn, bon. Bon bagay menn. Oh. Gade tann dat mwen pou manzèl la dwe m. M poko janm peye. Degaje w rele l pou l ba w kòb la pitit. Ban m fè sa m wè. Alo. An ki w ap tann mari w la? An, bon se sa paske tann dat ou dwe m kòb la fò w te gentan ban m kòb la. An pita, enben oke m ap tann ou pita. M p ap pran plis ke pita non. Fò m jwenn kòb la jodi an. Ay Mezanmi Gade dat mezanmi m resevwa yon apèl nèg la mete m kanpe la. Yo, sa k gen? Oh, kòman nèg ye la? Bon depi maten pitit ou ban m yon apèl ou di m vin tann ou anba ti pye bwa la m pa ka wè w. Wi, yon misyon pou al akonpli mwen. Sa k gen pitit ou? Yon ti fanm k ap ban m pwoblèm lòt bò a la. Ah, bon se kèk ti netwayaj ou te bezwen. Se pa netwayaj misye ap pale. Ou koupe plim nan fant dèyè w? Yo, manzè ap ban m pwoblèm menn, m bezwen ekate manzè de mwen menm. De ki manzè w ap pale? Yon ti bèt a kòn, yon ti fanm? Wi, yon ti fanm. M pral, ann ale monchè. Pitit o. Ebyen, tann mwen la, tann mwen la, m pral dèyè kouto m lakay mwen an. Tann mwen, m pral dèyè kouto m, tann mwen la. Ann ale, ann ale menn, ou pa bezwen al dèyè kouto, ann ale. Se bagay sanm regle bagay pou Ann ale monchè. L ap ba w pwoblèm wi. Ann ale, ann ale. Pitit. Y no tanto eso, que hay uno por ahí que vale 200, 250, que no se alquila. Lè m ap rele nèg sa, sa li mete m kanpe. Alon koze mesye, m pa renmen konpa mawon. Koulè chyen an koulè kaka. No be juju be that. Jesus! Oh, men m ap tann ou la. Pou fè tout tan sa? Wouyy! Mwen ap pale ansanm avèk yon moun. Rele, rele brèt. Hey, hey! Ala de bagay. Yon moun k ap tann ou, moun nan pa janm rele mwen. Sa k pral gen la? Bon m di w se yon moun, tande sa m ap di w la, yon moun t ap tann, bon m pa wè moun nan. Mezanmi, dat pantalon chire sa yo pase mòd. Hey! Yon ti fè malòt li ta met nan tèt li. Ki kote l ye la? Hey! Pitit o. E pa plen dwèt sou mwen, di men nan, ou konnen m? Konsa l ye. Ou konnen m cheri a, ou konnen m kòkòt. Cheri banm di w bagay, lè Bondye t ap ba w tè a, kote w te ye? Gade yon ti sitwon. Tande banm di w. Ou konn sa k pase la cheri? Ebyen tigè kounye a e labank? Hey! Gen bagay ki pa gen nan pa. Tigè ale pitit men l pouse m. Ale tigè. Tigè ale m ap jere tout bagay. Ey, ti limena banm di w bagay. Ti dèyè manman banm di w bagay. Konn sa k pase? Tigè sa w wè a la e pa nenpòt ki. W ap mache mande tigè kòb. Tigè fin drive w. Tigè fin pran plizyè plimen sou ou. Kounye a la, tigè fè pi bòbò tou. Ou ka peye gason byen devwe w. Ou konn sa k pase bèl manman? Aprè jodi a tigè pa dwe w ankò. Ou konn sa pou fè bay bouda bay bouda w 3 tap. M ap peye w. M pa nan bagay bèt a kòn sa si w te yon gason vre m t ap peye w pou netwaye m. Hey! Pitit! Sa k pase? Veye, tande! Veye w pa frape. Ey, e pa pousyè?